Ale! Bon, w vle ale. Vwala, e nou an dirèk Vivi Mitchell. Anndan Vivi Mitchell, nou ka wè kijan bagay la mangomen la. Anpil dlo. Donk, gon moto k tonbe, gon moto k tonbe nan dlo a. Nou ka remake sa byen. Se yon lòt patizan ki al leve l. Se toujou Zangle Imaj k ap montre w kijan bagay yo ye la anndan Vivi Mitchell. Donk anpil machin pè pase. N ap swiv byen kòman dlo a prale ansanm avèk moto a. Dlo a prale a moto a. Vwala. Se toujou Vivi Mitchell, egzakteman. E pi ba tèren an, lè w fè kòmsi w ap monte do mòn pou moun ki konn Vivi Mitchell byen. Se la ke nou ye la nan moman. Gen anpil machin ki deja an liy, anpil machin pè pase, paske yo pa konn kisa dlo a kapab fè yo. E dlo a, nou remake ke l kòmanse vini ansanm avèk vye dechè, vye tòl, anpil lòt bagay toujou. Donk, se konsa sa ye, e jodi samdi 5 me a. Lapli ap tonbe sou prèske tout teritwa depi yè swa, donk se sa k fè maten an tout peyi a inonde, dlo tout kote nan peyi a. E Okap, Wanament, Okay, Jeremi, Gonayiv, Leyogàn, donk tout kote se dlo. Epi nou menm nou an dirèk nan Vivi Mitchell, kote n ap fè w swiv evènman an. Machin yo k ap monte desann, kèk machin ap pase, men genyen tou ki pè pase, genyen ki oblije kanpe. Donk yo pè pase paske yo pa konn kijan sa ka ye pou yo. Men nan ti remak nou fè, se prèske machin ki pi ba yo, ti machin piti yo ki pè pase. Donk yo pa vle ale pote boure pou yo pa regrèt, paske nou konn sa l ye deja. Depi se dlo, pa gen anyen k ap gentan sove w, si toutfwa e dlo a ta di ke l prale ansanm avèk machin ou. Pa bliye si w fèk ap swiv nou, se Zangle Imaj Media ki pote evènman sa pou ou an dirèk nan Vivi Mitchell. E se Zangle Imaj ki ap fè w swiv evènman an. Donk nou konnen misyon Zangle Imaj deja se fè w viv e fè w wè tout sa ke w ta sipoze wè kòm nouvèl, tout sa ke w ta anvi wè, nou pote l pou ou. Vwala, se kòmsa.